Olye nou konsidere sèlman 21 fevriye ki se tradisyonèlman Jounen Entènasyonal Lang Manman, nou prefere konsakre tout mwa fevriye a pou nou selebre lang kreyòl, lang manman nou. Ane sa a, Akademi Kreyòl Ayisyen chwazi tèm sa a, Kreyòl, lang manman nou, baz idantite ak konesans. Se ak tèm sa a Akademi Kreyòl Ayisyen prale mennen divès aktivite li ap òganize nan kontèks selebrasyon 26èm jounen entènasyonal lang matènèl k ap rive 21 fevriye pwochen. Se yon moman pou nou menm, pèp ayisyen, reflechi pi plis toujou epi kontinye poze bon jan aksyon konkrè kont tout kalite zak enjistis lengwistik. Se yon moman pou nou di tèt nou san redi, kreyòl, lang manman nou, baz idantite nou, baz konesans nou, dwe pran plas li nan lavi fòmèl sosyete a. E se nou menm ki pou fè li pran li. Dwa lengwistik pa jis yon konsèp. Se yon reyalite ki dwe pran fòm nan kotidyen nou kòm pèp. Respekte dwa lengwistik pèp ayisyen an se respekte dwa natirèl chak grenn Ayisyen genyen pou li esprime li nan lang li, pou li jwenn tout sèvis li bezwen nan lang li. Pou mwa lang matènèl 2026 la, Akademi Kreyòl Ayisyen deside limen pwojektè sou travay ak angajman Michel-Ange Hyppolite, yon akademisyen, yon gran kònòzò ki pa sispann fè valè lang manman nou nan domèn literati ak rechèch. Akademisyen Michel-Ange Hyppolite, nou renmen rele sou non vanyan Kaptenn Koukouwouj, se yon vrè kapitèn nan lanmou ak pasyon li mete pou devlopman ak anrichisman lang ak literati kreyòl. Lè Akademi Kreyòl Ayisyen dedye mwa lang matènèl 2026 la pou akademisyen Michel-Ange Hyppolite, se yon envitasyon pou li ankouraje chak moun li epi reli bèl chelèn travay literè potorik gason sa a tanmen depi plis pase 40 lane. Jodi mèkredi 4 fevriye 2026 la, Akademi Kreyòl Ayisyen lanse ofisyèlman mwa lang matènèl la sou tèm, Kreyòl, lang manman nou, baz idantite ak konesans. Nou ap genyen pou nou make mwa sila a atravè tout yon ploton aktivite nan lekòl, nan bibliyotèk, espas kiltirèl, an prezansyèl kou an liy. Nou ap genyen pou nou onore akademisyen Michel-Ange Hyppolite atravè travay ak angajman li pou lang nan pandan tout mwa fevriye a. Nou envite tout sosyete a, prensipalman lekòl ak inivèsite yo, anbake. Kreyòl, lang manman nou.